Kounya la, m gentan sot chanje m la menn. Kounya m ap veye lè la pou m ka fè lari a. Paske m konnen bagay yo, malgre m vin la m pa jwenn manje, m byen grangou la, m ap fè lè pou m ka soti ankò. Sa m te si a. Oh, bon talè ap fèt avè w, fèt bò m nan mwen ki t ap veye nou an. Se rezon sa k fè m ap vin la, pou ki konsa, m te vle fè ti pale avè w. Se sa k fè ou kite kay, w ap pale a mennaj ou, kite kay mennaj ou a pou kouri. Wi, jan w ye la ankò? Oh, Nanou. Nanou. M apresye w, Nanou. Mwen pa vle chita la. Oh, sista, e pa kote w soti, ou pa soti? Ah, ou konnen ou t ap pale de manman m nan, m te rele l, wi. Ah, l te di w. Li voye yon ti bagay pou mwen, m pral chache l. Enben ok, fè pridan, ou konn kijan lari a ye deja, fè pridan. Enben ok, w a plen veso yo mwen. Plen yo dlo mwen, m ap vini, tande. M ap fè sa. Zanmi, li p ap posib. Non, non, p ap posib. Non. Poukisa? Mennaj ou se zanmi m. Mwen konn sa, men m jis, m te deside jis renmen l. M pa ta Techi. Ou pa ta Techi? M pa t renmen Techi. Kòman ou pa t renmen l la? M pa renmen Techi, manman Techi te lòt bò, ap voye kòb ba li. Techi te jis wè m renmen l. Vrèman? Wi. Li te jis wè m renmen l, epi m jis a Techi. Oh, men monnen difisil nan peyi sa. Peyi a bloke vre. Chaje, mèsi. Depi talè la m kanpe la, m ap tann taksi, mwen m pa wè taksi. M ap fè anlè a la. Taksi! Ap soti a, li kouri kite katechi a, m te jis ka vin avè w, m te fè ti pale. Vrèman? Ebyen m p ap ka rete non paske m deyò depi maten m prese. E si w pa gon nimewo w ta kite ban mwen? Bon m pa gen telefòn non, m pa ka kite nimewo nan men w. Li pa posib pou m ta vin nan zòn nan. Bon, ok. Legliz la, m ap chita sou ti gazon an. Ebyen ok cheri. Dakò, m ale wi. Pase bòn jounen. C'est une place spéciale dans mon cœur. Dakò baby. Bonswa. M anfòm. Ou te gentan rive? Wi, ou te ban m. M pa rive anvan lè. Kòman w ye? M anfòm, wi. Ou bèl wi. Mèsi. M sot fè m soufri. Ah, ou konnen. Bagay la pa ka ale. Sa k pase menm? Kòman manmi? Manmi anfòm, wi, e ou? Sa k fè m soufri? Li pa pi mal non. Ok. Sa toujou. Mwen la. Poze. Poze, wi, epi ou? Ah, ou konnen m ap soufri paske ou pa. Ah, ou konnen. M pa ka ale vit konsa paske. M konn sa, Nanou. M konnen Nanou. Se ou mete an premye. Vrèman? Wi. Sa k pase menm? Byen di. Pa gen la ba, li di depi maten m la ba, m pa ka bwè, m pa ka fimen, m pa ka anyen, li di okipe w sa. Kòmanse fouye non, li di kòmanse fouye, kòmanse ban m sa, li di kòmanse ban m sa. Y ap fè w kalòt la ba, shit. Anmwe! Anmwe bay vòlè anmwe! Vòlè! Vòlè! Sa vle di gwo jounen sa fè ak konsa la menm. Gwo jounen sa pa fè konsa la. Bon, ale. Nanou, pi bon santiman mwen pou ou, se gen yon nan. Gen nan vi w, li pa yon pwoblèm non, men ou konnen. M konn sa, men se sa. Oparavan, e pa t te konsa. Chaje. Jis m te wè w ka te chia depi lè m ap parèt, san m gentan mache pou ou. Vrèman? Wi. Oh, oh, bon sa, valiz sa e mwen ye. Oh, bon sa, valiz sa e mwen ye. E mwen ye, bon sa. Valiz sa e mwen ye. Bon sa, kisa, oh, kisa bon sa? Yo, oh, w ap de jam kon sa fè baz ankò. Al lakay ou. Ale. Mezanmi, tèlman sezi. Sa k pase, sa k pase menm? M pa ka pale, m tèlman sezi, m tèlman sezi. Ou rete lwen nan zòn nan la? Non, pa tèlman non. Se yon ti kòb mwen sot chèche la, mwen menm ki vrè ti kòb la mwen sot chèche depi menm kote a. M wè ti patnè a chita la. Bon, m pa menm rekonèt li non. Bon, zòn nan pa t konn gen bagay sa yo non. M wè l chita la, genlè e moto a l wè m ap peye a. Non, pa gen pwoblèm. Nan lari a la menm, kèlkeswa ti vakabon konn tak ta rive. Kòm m konnen m pa moun bò isi a tou. Konnen m pa konn abite bò isi a, e nan vakans mwen ye, konn nan dèyè a mwen rete. Men frè m, remèsi w anpil wi, M pa konn abitye wè w nan zòn nan. M toujou nan zòn nan, defwa lè vakans m pa konn abitye wè w. Bon, m pa tèlman mache non, yon ti kòb la m t al chèche. Ok, ok. M ap felisite w, ou se yon bèl timoun. Lè w ap pran lari a fè plis pridan, tande. Ok. Bon, se n ap rankontre ankò paske m ap fè de twa jou isit. Ok, dakò. Pridan nan lari a, wi. Bon apremidi. M poko fin fè sezisman sa. Ban m eseye rele mennaj mwen an mwen pou m ka esplike l bagay sa. Telefòn w ap sone wi. Stacy k ap rele w. Oh, Stacy ap rele w pa vle pran apèl la. Non. Pa wè, m ap rele l nan telefòn, m pa jwenn li. Pandansetan li di m telefòn li kraze. M achte yon telefòn pou li, pou lè m bezwen l pou m ka rele l. Ban m tounen rapèl la pou mwen. Si mwen menm m pa di, ban m di w, ban m di w Nani, tande m, mwen menm ansanm avè w, se yon bagay ki enkonparab. Epi pran apèl la, pran apèl la. Ah cheri, met telefòn nan la. Stacy pa enpòtan pou ou? Se ou ki prezan mwen pou mwen. Kòman se mwen ki prezan pou ou a? Tande m, Stacy jis renmen m, li damou m. Men m pa t renmen Stacy, m te jis ap rele w. Tande m cheri, kite m pale avè w. M te jis apresye m. Jezi, bon m pa jwenn li toujou non, sa m ap fè? M pral ale. Gadon Kòman w ye? M anfòm. Ou pa kote w sot la? M sot kot yon moun m pa jwenn li non. E vre? Wi. Pandansetan la m ap rele mennaj mwen an m pa ka jwenn li. Ou pa konn sa l gen? Telefòn li. Non, m ta achte yon telefòn pou li kounya li pa ka gen pwoblèm telefòn ankò, se sa l ap fè nan lari a. Tout vire tounen telefòn li gen pwoblèm, telefòn li gen pwoblèm. M konnen ki moun sa ye. Enben, bon m di w, ou pa panse li gen kèk lòt fanm? Si m te si pa t nan vi m. Ok, an palan de sa, pale m de vou ansanm avè l non. Bon, istwa sa twò long. E jis m pa rete kwè m ap ka fin esplike l di Matichi. Sa k fè sa? Paske m ap esplike w paske istwa a long. M kwaze Techi, Techi wè m jis renmen m. M di sa lè jis renmen a Techi, Techi te ban m kòb, Techi te wè m. M di sa Techi, m di sa te asepte a Techi. Ou konprann jan m di w la non? Men e pa t yon moun ki te nan vi m. Vrèman vre. Depi lè m te wè w la, m ti kite vre, pa t moun te kwaze m anfas Techi. Vrèman? Wi. Sa kounya la, l ap okipe w pandansetan ou pa renmen l. Non, m vle met Techi alèz. Techi se yon bèl timoun. Men poukisa ou pa vle ret avè l pandan l ap ba w tout sa w bezwen? Non, m te jis ka, m di w sa deja, m te jis ka Techi men l pa t nan vi m. Men vrèman moun ki nan vi m nan se ou mwen, m jis se tounen sou li. Mwen menm? Wi. L ap difisil. Difisil? Wi. Poukisa? Bon, mennaj ou se zanmi m li ye. M tèlman sezi. Sa k rive la sista? Kibò? Manman m ki te voye yon ti bagay pou mwen. Kounye a m al chèche l. Padon m al chèche l, lè m rive pi devan la. M desann la. Pou m antre lakay. Kounye a padon m ap peye taksi a, monte eleman. M pa enkyè de li paske m wè l chita. Epi menm kote a, epi lè m fin peye moto a, li genlè wè kòb la nan men m. M ap peye chofè a. Pitit, pandan m ap mache, m tande yon moun dèyè m lan. Lè m vire je m, se ti gason an m tande pa yo fout sa sou mwen, ba l valiz la. Men mwen pi wi, m t ap manje. Men m pa rekonèt li non. Men m fèk wè l nan zòn nan, men machwè l kare, li plen bab. Epi li mete kepi a nan tèt li yon jan zanno pitit. Lè m di w m tèlman sezi. Bon map rele Maste pou m esplike l sa, m pa ka jwenn. Tèlman mesye sa yo pa p regle anyen nan lari a. Pitit, anben antoulèka m di w sa. Wa ba l nouvèl la mwen, l a pase kote m lakay la tande. Dakò. Anben oke. Ok sista. Bon aprè midi. Dakò. M wè Stacy t ap rele w, bon, m ap kite w wi pou w ka al jwenn li, m pa konn ki pwoblèm li genyen. Ebyen ok. Dakò, m ale wi. Pase mòd wi. Dakò. Dakò cheri. Sa k ap pase sista m konsa? Y ap fouye moun nan zòn nan. M pa konprann bagay sa yo menm non. Techi, telefòn mwen nan chaj wi. Sa k pase menm? On gwo aksyon pase Techi. Kisa menm? On la, on kòb manman l te voye pou li l al chèche l. Apèn l ap vini, vòlè fouye l. Sa w di m la? Wi. Ay, moun sa pa konn si Techi e mennaj mwen nan zòn nan? Men moun sa fèk vini? Mwen pa konnen, li esplike m yon ti gason kout. Sa vle di ke li gen bab, machwè l kare. Ok. Ebyen cheri, ebyen antre lakay cheri. Ban m al jere sa avè, m pral tcheke Blackson avè Nèvè Street pou m al jere sa. Antre lakay tande. Pa rete non cheri. Yo, m pa konn sa k pase men m pa ka wè Maslin non menm. Ah, ou konnen misye, oh, yo, misye gen yon devwa konsidè m pral kote li menm. Mennaj li a oubyen on lòt? M pa bon, m pa konn, m pa ka di w. M pa kwè Maslin te ka fè yon aksyon konsa monchè. Non, misye, yo, men m rele, m rele misye men m pa ka jwenn misye non menm. Oh, non, bagay sa, m kwè sa menm. Misye gen yon devwa konsidè m. Fò misye ta ban nou baz kanmenm m wè. Bon. Fò misye ta ban nou baz la e m wè li nan midi yo la, fò misye ta ban nou baz kanmenm. Anben, an swiv pou wè. An swiv pou wè. M ap di w monchè, si sa pa konn si se mennaj li. Oh, oh. Maslin, ou ap pale pou ou menm. Misye fou mesye. Pwoblèm. Misye fou menm. M fèk ap pale misye de ou la wi menm. Telefòn mwen di chay m pa t ka rele misye. Pandan m ap dòmi m ap kwaze a sista a mesye. Pwoblèm. Pwoblèm. Devan lakay Techi a la, yon ti visye an yo. Techi an li desann yon moto, yon ti visye an yo, Techi rale lajan. Oh. Li pran kòb la nan men Techi, li fiziye l. A pa sa m di nan mesye. La nan zòn nan ki konsa. N ale, n ale, bon baz. Fò n gen ti visye sa ye. Pa konn gen ti visye sa nan zòn nan. Fò n gen sa ki mesye. La ban pwoblèm mesye. Pa fè bagay sa pou mwen. Oh. Fò n konn sa k genyen mesye. Mesye. M konnen w te sòti. Non, ou te di m pa sòti, m ret la. Ou te peze sè mwen? Wi, m gentan fè tout bagay. Wi, pitit o, se jis sa m sot fè la. Sa w gen la? Pa pale, pitit. Pa pale. Ou konnen m te di w m gen pou m al chèche bagay la manman m te voye mwen an? Ya, ou te di m sa, wi. Lè m rive, pandan m ap desann taksi a, m fin peye chofè a, mwen kontre avèk yon ti patnè nan koridò a lè m ap vini. Li pran tout sa k sou mwen. Li pran telefòn, pran bous mwen, menm yon pirili m pa t manje. Nan men kòman, kòman w fè jwenn sa yo? Men m ap di w, kounya lè m rele anmwey, bare vòlè, bare vòlè. Kounya lè mwen kontre yon ti patnè nan menm koridò a, li kenbe misye. Li bat li. Pran kou, misye pran kou. Lè m di w misye pran kou, kounya l al fè mwen remèt valiz. Ah wè m te pale w, m te di w kon lè w ap soti fò w fè pridan paske ou konnen, ou konn kijan peyi a ye deja. Epi tou moun sa menm ki fè sa ou pa konn figi l? Bon, figi l kare. Ou pa rekonèt moun nan? M pa rekonèt li, premye fwa wi mwen wè l. E moun ki sove w la menm ou pa rekonèt li tou? Yon ti patnè li di m li gen moun bò isit la, li vin fè ti mache, fè padon m te sot la l ap fè ti mache mwen rankontre l. Bon li arive sove m la wi. Ebyen sista, fò ta fè yon bagay pou m manje, pou nou manje la wi. An? Sezisman sa m sot fè a ou di pou m al sou dife? Non men ou konnen mwen m pa ka. Bon m pa ka, m pa ka al sou dife la m tèlman sezi, m pap kapab. M ap ba w yon bagay, m ap jwenn yon bagay. W al nan lari a w jwenn bagay. Bon, men sa m ba w, w al degaje w nan lari a. Wi, ok. Men sista m ap vini, m pral gade sa m jwenn deyò a. Men ale non, poze m nan. Yo, a gen menm, a depi avè n pa frè. Ah, ou konnen menn, m gen yon bòs la menn k ap byen jere m, m ap byen vire menn. La bòs la mwen te gen a fò pa ka wè m menn. Akoz de bòs la fè m pa ka wè m mwen isi. Oh, ou tande mesye, ou tande ti mesye, mesye gen bòs li pa janm fè nou jwenn bòs la non. Ah, si m te entegre nan baz la, m ka rele bòs la pou nou tou mesye. Oh, fè sa pou nou, e sa n ap tann nou frè, nou nan lari a la. Nan lari a, monchè, nou pa san anyen menm, menm, menm. Yo, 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 bòs mwen. A gen menm frè. Ou konnen menn, m nan baz la la, bò. Ah, nan ki baz ou ye menn? Blòk Gabyon la, m ap byen vire menn, pase tcheke m. Kote cheve w prale bèl konsa, mesye, non, fòk souye cheve. Ah, men je mayo Mwen, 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 se ka fonksyone avèk gason. Fòk souye cheve. E ti gason pa manyen m. Gade ta ti gason, gade ta ti. Gade pa swen, gade ta ti gason ap vin manyen m. Fòk souye. Ah bon, mwen pwòpte kò, gade, gade, gade cheve nan tèt ti gason. Oh, moutre ga. Ay sa, pa manyen m ti gason. Fòk souye gran fi. Sanksyone pa, pa. Fòk souye gran fi, cheri.